Qui est José Casimir? Ki sitwayen sa? Nous devons prendre notre citoyen haïtien à nous. Nous devons prendre notre compatriote à Twòp fransè. Kiyès ki José Casimir? José Casimir se menm jwè sa nimewo 21 ki te fè sant ki te pèmèt Pierrot te fè gòl sa anfas Costa Rica. Ebyen José Casimir sa se menm José Casimir sa nimewo 21 sa ki te bay, ki te fè 1 2 ansanm avèk Didson pou Didson te fè dezyèm gòl anfas Nicaragua pou nou te kalifye pou mondyal 2026 la. Ki sitwayen sa? Misye fèt Gwadloup, de paran ayisyen. Manman misye rele Marie Camel m bò ti poul sa toujou. Misye ap evolye nan yon klèb gwadloupeyen ki rele Association de la Jeunesse Auxerroise. Èske m di mo a byen? M pa fransè. Li te rejwenn Grenadye yo pou eliminatwa pou koup dimond lan. Ebyen gras a misye, gras avèk jwèt li yo, nou arive kalifye nou nan mondyal. Si jodi a nou pral gade Ayiti, se pa lekip nou pral chofe. N ap gade 3 match Ayiti e poukwa pa plis, se gras a misye avèk tout lòt grenadye yo ki te fè efò. Nan ane 2020, misye t ap jwe nan Le Havre AC. Nan ane 2018, li t ap jwe nan Le Havre ACD. Li gen 2 frè, yon sè. Li gen yon sè ki se Stella, li gen yon gran frè ki ap jwe foutbòl tou ki se yon entènasyonal gwadloupeyen ki rele Stevenson e li gen yon frè ki rele Johnson. Jan m te di nou an, manman l se Marie Camel, ayisyèn. Kòm mwen wè anpil moun pa pale de jwè sa, mwen te deside pou mwen fè yon epizòd pou m vin pale nou de chak grenn jwè ki te ede nou kalifye nan koup dimond lan pou nou ka konn ki kote yo soti, kote yo abite e ki kote y ap viv e kòman yo fè gen orijin ayisyen. Jan m di nou an, Casimir fèt Gwadloup nan Bè Mawo. Se konsa yo rele l? M pa konnen. Li fèt Gwadloup. Ebyen jan m di nou an, si w ta mande Google, ki sitwayen sa José Casimir, l ap di w li se yon Gwadloupeyen paske jiskaprezan se orijin Gwadloup ke Google konnen pou misye. Ebyen, jwè a peze 68 gram, li mezire 1.78 mèt de otè. Geng geng, tchaw tchaw pou yon lòt epizòd, pou yon lòt jwè ki nan seleksyon nasyonal la. Pa bliye like e abòne epi pataje videyo sa bay yon lòt moun ki pat konnen ti istwa sa de José Casimir.